baz la prese. Shit man, bon mesye rele Reggie mwen pase pa bay misye non. Wè, wè. Ban misye non. Paske nèg yo pa ka kite m. Wè. Misye gentan chanje sim men. Antouka, mete ti fresh an. Poste m la toujou. Bonswa, kòman ou ye? Trè byen, gras Bondye. Ok, mwen nik wap vini anba a la, waw, ou vrèman anfòm. Pase cheri, non pa m se Bobby Olivier. Maïla. Waw, anchante Maïla. Ou vrèman renmen stil ou. Ou gen moun nan vi w bebe? Non, bon, m pa gen non. Oh, mesye ou deja madanm mwen wi, sa w panse m pa gen moun nan vi m tou non. Ou deja madanm ou? Cheri, m pa gen moun nan vi m, mwen gen moun nan vi w cheri. Ah, ou fè kòmsi w pa konprann sa m ap di w la, hein. Sa w wè cheri? Ou deja madanm ou, konsa w pa gen moun? Baby, m pa nan tout bagay ansanm avè w. Dayè m selibatè, w selibatè. Oh cheri, m ap dòmi, e pa dòmi w wè m ap dòmi. M ap dòmi. Kisa ti fi sa ye pou ou? E pa la avè w non. Kisa m ye pou ou, Toby? Toby, e pa m la avè w mande. Tann mwen, ou pa te di m ou pa gen lòt fanm. Ou pwomèt mwen maryaj, ou pwomèt mwen w ap ban m kay. Gade pèsekisyon, mesye. Fò m ap mache fè moun kous, ni agoch, ni adwat. Epi jounen jodi a, se fanm ou vin mete m. Ton te gen? Tann mwen, Toby, di m te tou gen sa pou ou. Aprè tout konfli m ansanm avè w, m ansent. Poukisa? Pou kiyès? Pou ou? Pou kiyès ankò? Sa vin di m la. Oh! Yo toujou di fanm kout se pèsekisyon. On pèsekisyon ye la? Depi sou nou, depi sou nou cheri, depi sou nou. Di nou pa mande. Bondye fè m pa t gentan pran sa nan men w papa. Ou vle fè m konnen ke pa vre? Oh! Pou kiyès li te? Pou mwen? Kounya kote sa? Oh! Baba!